It's okay. M ap eseye m dòmi. Men kite m met bagay sou nou. Apa n ap met pantalon sou nou? Non, nou li fè frèt. Di, paske si m ap dòmi, mwen yon ti jan fè frèt. M ka eseye m dòmi. Oh. M ka eseye m dòmi. Kite m met bagay sou mwen. M ap eseye m lage kò mwen bò kote. Paske mwen menm fò m dòmi. Ki zen sa? Men nou pwojte yon move imaj de mwen. Non, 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 non. Wi, sa se yon vye imaj de mwen. Non, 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 fè frèt anpil. Mwen avè sa, monchè, oh. Ou konnen m gen respè pou ou. Si m pa gen respè pou ou, m pa p janm vin avè w nan live la. Ah, monchè. Monchè. Sa pa ka deranje nou ankò. Oh. Vye onk Gino. Oh, oh. Si e pou tout pantalon nou mèt mete 25. Se sa l di. Nan 5 minutes tout pantalon sòti. Pa ka deranje nou, mèsi dòmi nou. Non, li fè frèt vre wi. Depi gen sansasyon tout pantalon sòti. Pa vre, fredi pa vre.